baby. Yon ti manman non cheri. Oh! Sa mwen la? Sa w ap fè baby? Sa w a e pa sa, e pa anyen n ap fè k serye. Kisa? Sa vle di m pa wè? Non baby, nou p ap fè anyen k serye la. Ey Resan, sa k genyen menm? Sa k mete w la? Hey! Ale pran m pran! Anben pran m pran! Ba jere w. Baby e pa anyen, e pa anyen n ap fè k serye papi, e pa anyen n ap fè. Oh, sa k pase? Hey, bebe, detann dat m ap rele w m pa ka jwenn ou, sa k pase? M ap regle avè w lakay tande. Mesye ooh. Ou wè apre de jodi, m kite kay ou ba ou tande. Hey, ou menm ak yo la. Hey. Sa manzè Hey, m pa ka konprann. Mwen sou telefòn mwen, mwen sa manzè pase mon frè. Hey, manman moun se pa sa. Oh, gade tenten sa. Sa manzè ap di. Manzè mwen tande, mwen tande. Kèt mesye, m pa ka konprann, apa manzè sot kote l soti menm, m pa ka konprann sa k ap pase m la. Apa manzè sot kote l soti, manzè vin bourade m, ban m kalòt, pouse m sou kabann, m pa ka konprann sa k ap pase m la. Kèt, e mele m mele. Kanpe la. Ti doudou! Sa w gen la? Sa pase cheri? Ey! An palan de sa, chita la m pale avè w. Sa pase menm bebe? Apa w ap kriye cheri? Ou pa wè ou te konn. Ou te konsa w al twonpe m? Apa w ap souke tèt ou ban mwen? Lavi! Gad kote My Love al twonpe m. Yon nèg tankou Gade Ti Godson. Papi! Papi! Waw! Kòman w ye menm? Mwen byen, ou menm? Epi 3 moun w al twonpe m nan m pa wè l non. On ti bagay tou kout, tou rasi, ou pa janm anfòm bèl. Ou ka chita la wi. Sa k genyen menm? M la, papi. Papi? Mwen menm Godson? M pa di sa non, baby. Men avan yè, sa k pase la menm? Pou m fè, men. Ti manman non cheri. Oh! Sa mwen di m lwe yon kay pou vini ou twonpe m, m vini m jwenn nèg lan kouche sou kabann mwen. Non, Sa m te wè la menm? Non baby, sa w panse a e pa sa. Se. Ou al met on ti bagay kanpe anfas mwen epitou m pa menm wè l. Men cheri, sa w te wè a e pa sa baby. E sa w te. Tèt chaje. Antouka, Bon baby, jan m renmen w, pou jan m renmen w, mwen menm ou panse m ka fè yon jan de bagay konsa? Antouka, genlè mwen te wè la. M ale. Non baby, sa vle ke w ale kite m vre? Atansyon, atansyon. W ale kite m vre papi? Atansyon, ok? Epi lè w ap kite m nan lari an, sa w ap kite m pou m fè la? Genlè mwen te wè la, ok? Oh baby! Lage m, lage m, lage m, lage m. Hey! Mesye! Jan m ye ansanm avèk Jigodson nan, Jigodson k ap fè m yon jan de bagay konsa. Kòm m ap swiv, e m konn misye ap padone m kanmenm. Toulèka, m ale. E sa w te sere pou mwen? Al twonpe m ansanm avèk yon moun ki p ap regle anyen k serye pou ou. Ou pa wè byen paran m yo kite pou mwen? Yo annik vin la e mwen k ba yo kay pou yo dòmi epitou e sa w fè m? Men cheri, e pa fòt mwen. E pa fòt ou? Kòman e pa fòt ou an? Ou konnen m pa t ap fè yon bagay. Fèlonndina? Fèlonndina? Wi, mèt rantre. Sa ye la? Besti. Bonswa baby. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? M byen wi. Chita, m pa chita. Ye bro! Sa kap fèt? Gen menm. Sot bay ou la? Ou konnen nou poze n la n pa gen anyen nan fè. Alèz, m sispèk wap jwi ti moman vakans kanaval la la wi. Ah, pa jwèt non menn. Tèt chaje, mwen m konnen, nap pran plezi nou wi. Alèz ou konnen, ti moun nan lekòl la bagay, ti moun yo plede ap fè m pale, map pran ti jou sa yo map jere sa. Konnen vakabon ye, wap pran elèv yo non. Oh! Ou gwo bagay ou di la wi menn. Ou konnen mwen. Non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa pyès. Pale m non, di m kòman bagay yo ap fèt isi. Ah, ou konnen nou la, nou just poze menn. Enjoy. Ki bò sa menn? Vakam kap fèt wi menn. Ban mwen non, pwoblèm ou te gen avèk elèv la, kòman sa ye? Non, m aranje sa, m te pase nan direksyon an avanzyè menn. Epi m te jere sa ansanm avèk direktè a wi. Yo te voye l dèyè paran l, bagay sa yo. M panse tout bagay ok wi. Nèg son fòkè li apa. Chaje, timoun yo tèlman dezòd deyò a menn. Manzè kwaze m nan wout l ap pale m de ou. Chaje. Sa w fè l la, li te ka al di paran l sa tou. Non, bi, e pa fòt mwen menn. E pa fòt mwen. Sitiyasyon an. Chawa tou non, chawa. Mwen byen di l sa mwen. E pa fòt mwen lè m di m pa konnen non menn. Lè m di m pa konnen. Kòman w ye menm kòkòt? Mwen anfòm kòkòt e ou menm? M byen. Kòman aktivite yo ye? Yo byen gras a Dye, ou menm? Anfòm. An palan de sa, sa fè lontan. Oh wi, anpil. Oh, kote w te ye menm? Ah ou konnen, m te la wi, m pa t sòti. Mezanmi, ou pa janm rele m nan telefòn, ou pa janm ban m bri. Eh, m rele w wi nan telefòn, m pa jwenn ou. M pa jwenn apèl la. Sa w di m la? Ditou. M pa konn sa k pase. Ou chanje nimewo? Non. Oh, oh, tèt chaje. Menm nimewo a. Sa w di m la? Wi. An palan de sa, kòman mennaj la ye menm? Ou konnen, li la, l ap kite an de. Se vre? Aha. Tèt chaje. E ou menm, kòman pa w la ye? Wi. Mèsi. Tèt chaje wi. Ah, ou konnen baz. Se sa menm. Ebyen, m te kontan wè w anpil freo. Telefòn mwen te tout ap sone. N ap kwaze ankò wi man. Anpil respè wi. Dakò, dakò. Yeah bro. Nan. Pa gen anyen m ap fè la non, m tou lage pye m tou. An palan de sa, nèg la son nèg mwen vrèman renmen. Sa w di m la? M bay nèg la tout kò m, tout mwen menm wi. Tèt chaje. M vrèman renmen nèg la. E vre? Wi. Malgre l ap fè m fè ti jalouzi men m ap reziye m ansanm avè l. Wi ok. Reziye w, reziye w. Ya. Pa gen danje non. Ok. Mwen m ale. Gentan ale? Wi, m p ap rete. Oh, konsa menm? Konnen m pa t gen lontan m pa t wè w, m te vin pase wè w kanmenm. M p ap ka rete cheri. Sa fè lontan. Ok kòkòt dakò. Eskize, jan m wè demwazèl sa banm ti zye dou an piga pran nèg mwen nan menm non mesye. Jan m renmen nèg sa. Humm antouka nap swiv. Kòman w ye Lady? Mwen byen gras a Dye. On grenn plimen m bezwen la. Oh, on grenn, sa mesye sa ap di m la? On grenn plimen m bezwen. Lage m! On grenn plimen. Lage m mesye, mesye lage m, lage m mesye, mesye m di w lage m. Kèt mesye. Hey! My love genlè fou mesye. Pou aksyon sa l poze la, l panse mwen menm m tap tounen nan kay sa ankò? Mwen menm Godson. Toutoutoutou! gason m? Mwen news pou ou, tonton. E vre? Wi. Anben ban m news lan non. Non, fò ta ban m kòb anvan. Kòb? Anben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, vin m pale w. E ou konnen m t achte yon telefòn pou ou, sa k te kraze a, m ap achte youn pi chè pou ou. Non, e kòb pou w ban mwen. Kòb pou m ba ou? Wi. Enben pa gen pwoblèm, ou mèt ban m news lan, wi. Non, ban m kòb la anvan. Oh, anben, oh. Ou konnen m pa di avè w, pa vre pitit gason m? Ban m news lan, ban m news lan, ban m news lan. Non, ban m kòb la anvan. Mezanmi. Wi. Men kisa k pase menm? Kisa k pase menm? Di m. Ah, m pa ka di w li. Ah, monchè. Bon, vini, ou ok. M gon bagay la, ban m ba w yon bagay ladan. Paske ou konnen mwen avè w, men. Se gade pitit gason m genyen, mesye. Ok, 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 ok. Mwen ban m kòb la menm, m p ap ka ba w. E kòb pou m ba w? Ban m kòb. Ok, ki mak telefòn pou m achte ba ou menm? Ah, non, ban m kòb la. Kòb? Anben pa gen pwoblèm. Lè m rive lakay m a ba w kòb la, ou mèt ban m li sa. Kou m rive lakay m a di w ban m li. Non monchè, ou mèt tou di m li. Ah, e lakay ou m di w li. Kou m rive ou ban m kòb la, m ap tou di w li. Mezanmi. Ou mèt di m li, ou mèt di m li. Non, ou mèt ban m kòb la. My love. My love. Betsy, gade byen ka bonswa baby. Kòman w ye my love? Kòman w ye? M anfòm cheri. M konnen m byen. Enben, ann antre non. Non, ben twòp pawòl. Twòp pawòl? Wi. A vle di w ale? M ale. Enben ok, ou mèt ale. Oh! Oh, sa e kay lan chouchou. Wi, e kay la, wi, baby. Kay lan bèl, wi sè. E vre? Wi. Mèsi, mes chéris. Mèsi. Sa di m non, kòman aktivite yo ye? Ou konnen, baby, tout bagay anfòm. E ou menm, kòman sa ye? Fè yon pitit tèt chaje. Depi lontan m konnen w manman sou stil. Ki sa ou menm sè? Hey, tèt chaje, mele mele. Ou konnen, m la, pwoblèm relasyon m ka ban m pwoblèm. Tèt chaje, ou pa bezwen di m kòman mesye a ye. Ou konnen, li anfòm wi, li la l ap fè degoutans. Se vre, ou konbyen gason pitit? Wi, misye ap ban m pwoblèm anpil, anpil, anpil nan kay la. Wi. Jan w bèl nan lè. Oh non, e m mete krèm deyò, m met krèm deyò, tankou m pa pran presyon nan men misye, dèfwa misye ap vin, misye enpeche m sòti, bagay sa yo. Met krèm deyò. Sa ban mwen sè, m te konn ki moun te ye deja. Ya, ou konn sa tou pitit. Ok baby. Hey, an pasan tou, ou bèl tou wi. Oh, mèsi papa, ki bèl sa. Bon, mwen menm, m panse jodi a e fèt ou wi. Mwen menm? Ki bèl sa. Hey! Sa te mwen sè m. Tèt chaje. M konn sa menm? Wi, mèsi. Hey, ou pa janm chèche wè m. Non, e pa sa non. Paske ou konnen m te gen dizè ansanm avè w, m te di w fò w vin nan kay mwen avan, apre sa n ap kontinye konvèsasyon an, m wè l lakay ou. Vin lakay ou kounya se tou pa w ou vin lakay ou. A ben ok, pa gen pwoblèm, li pa yon pwoblèm non. Ok. Ok, pou n kòmanse. M p ap rete non, m te kontan wè w wi. Enben m kontan wè w anpil tou wi sè m. Ok, bye. M ale. Dakò. Ou pa mete m deyò non. M ap di w. Access mobile data is turned off. You have to turn on Wi-Fi to connect your network. Ki news sa mezanmi?